Hello timoun, byenvini back nan Timou pou yon nouvo videyo. Ok, videyo jodi a, tout moun ka wè nan tit la mezanmi e nan minyati an. Videyo a deja di nou de kisa mwen pral pale. Men avan m rantre nan videyo a, m ap pwofite di chak grenn nan nou, chak grenn abòne mwen yo, yon gwo mèsi, yon mèsi espesyal. E ou menm, si se videyo sa ki mennen w sou chanèl la, m ap mande w silvouplè abòne lè fini, aktive ti bouton notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, yon fason pou w pa pèdi okenn nan kontni ke nou pral poste yo. Chak kontni nan la, YouTube ap voye yon notifikasyon ba ou pou l di w, Dimianji poste, vin pran ti tèt ze pa w la, vin mete ti chèz ba w anba ti videyo m nan pou w swiv kòman sa pral dewoule. Mezanmi, guys, avan mwen pase nan videyo a, mwen gentan remèsye nou, men m ap di nou tou, mwen gen grip, se sa fè mwen pa poste twò souvan. Se pa kowona non mezanmi, se mwen gen pwoblèm avèk fredi, depi l fè twò frèt e twòp chalè tou, nenpòt sa yo fè m gripe. Ban m pase nan intro mwen an, lè fini m ap retounen pou videyo a. Bizou. Ti Bondji, mwen retounen pou m vin rantre nan detay videyo a. Mezanmi, se foto sa yo Fednaelle poste sou kont Facebook li an, li te fè pòs sa, ban m mete pòs la pou nou. Sa Fednaelle te di nan pòs lan, mezanmi. Li di, sou demann fanatik mwen yo. Sa vle di li poste cheve yo, tèt li avèk, tèt li san cheve. Epi li di, sou demann fanatik mwen yo, lol, pwofite, mwen pral met perik talè. Tankou n ap gade ti foto sa mwen kole a la, mezanmi, se konsa li te ye, li te fè plizyè lòt, mwen pral mete kèk lòt pou nou. Nou pral wè vre, mezanmi, gen yon gran diferans lè Fednaelle fin mete perik la avèk lè li potko mete la. Sa se lè li potko mete perik la. Gade byen pou nou wè, mezanmi, ban m ba li yon ti zoom. Gade byen pou nou wè, pou nou wè èske se menm bagay. Men kote Fednaelle fin mete perik la, mezanmi, gade pou nou wè. Gade pou nou wè, lè fini pou n ka tire konklizyon pa nou, pase pral gen lòbèy nan kòmantè yo talè, mezanmi. Se pa de kòmantè lèd moun yo pa fè, mezanmi. Ann vanse pou kòmantè yo, paske mwen menm mwen pa vin pèdi tan la, nou konnen mwen renmen fè ti videyo sa yo, ann pati pou premye kòmantè a. Men sa moun nan te di, li di, mezanmi twòp pale anpil, avwe Fedou verite an, san ipokrizi, Fedou san cheve, san mekòp ou pa bèl, epi si w ap plede mete perik avèk kòl ou p ap rete bò tèt. Ou gen yon bèl koulè e lè ou fin met ti fo cheve ou bèl tifi, ou gen anpil talan san manti. Pa okipe moun k ap di w ret ak tèt ou konsa yo menm ankò k ap pale w mal. Kisa moun sa vle di la mezanmi? Nou eksplike m pase m pa konprann. Yo di konsa, Fedou gen yon bèl koulè, lè l fin met ti fo cheve l li bèl tifi. Èske se sèlman lè Fedna fin mete ti fo cheve sèlman li bèl tifi? Mezanmi moun yo p ap tiye m, nou p ap manje m non. Ann pase pou dezyèm kòmantè yo paske gen lòbèy pi dèyè, guys. Dezyèm moun sa li menm li di, se pou l te pase krèm pou l te tounen ti poul blanch, lè sa nou t ap di l bèl, men nou menm nou pa konn sa nou vle ni sa k fè nou plezi. Fednaelle Saïna François, fè tèt ou plezi jan w kapab, viv fason k ap fè Bondye plezi, apre sa tout malpalan k ap bay tèt yo pwoblèm di yo bwè pwazon, menm jan Ana te bwè pwazon nan devèn nan m devèn nan. Bat pou egzanp pou pitit ou epi kontinye avanse. Se sa moun sa li menm li di Fednaelle. Sa se yon moun ki bay Fednaelle yon gran kouraj. Men mezanmi mwen menm, mwen pa konn nan ipokrizi avèk moun, mwen pa fanatik isit, mwen pa fanatik lòt bò, mwen toujou di nou sa se fanatik nou ke mwen ye, se nou menm ki sipòte mwen, se abone m yo ke mwen fanatik, ok. Foto Fednaelle koupe cheve l la pa fè l byen ditou, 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 ditou. Mwen menm mwen wè li pa fè l byen, ok. Li pa fè l byen, se pa paske m fanatik yon moun pou l ta fè yon bagay ki pa fè l byen, pou m ta di l fè l byen. Ann pase nan kòmantè sa, ok. Sa li menm te di, bon, kilè Ayisyen ap kite ti sousou? Kot sa nou pa ka di an la? Fedna li bèl lè l makiye nou fini. Li pa okenn bèl ak natirèl la. Na vin bat mwen. Jezi, mwen pa ka ri timoun. M gen yon rim, m gen grip, on sèl mwen menm nan. Se frèt la ki fè sa, epi m vin nan chalè ankò paske m ap leve byen bonè, epi m ap pran fredi an byen bonè, epi m apral vin nan chalè ankò. Li pa fè m byen ditou. Depi se tanperati sa yo ki mele konsa, li pa fè m byen. Ni fredi, ni chalè pa fè m byen, timoun, se yon pwoblèm. Se yon pwoblèm pou tèt mwen vre wi. Ann pase nan kòmantè yo, e pa pwoblèm mwen m te fin rakonte nou la. E ri m vin fè nou ri. Gon lòt moun ki di, timoun, ipokrit pa bon. E pa sa k ap fè nou pa renmen l non si n bay verite. Mwen, yon moun ka renmen l, se pa pase m. Li pa lèd a fè pè, men l pa bèl jan n ap di l la. Yon lòt moun ankò te di, ou pa fyè de tèt ou Fedna, ou pa kwè nan bote w, m ta byen renmen pou w fè on de twa jou san perik la pou m ka rekonèt vrè, pou m ka byen rekonèt vizaj ou. Paske Fednaelle te di, pwofite paske li pral met perik talè. Moun sa di, èske se nan bote l li pa kwè? Timoun, m tèlman ri anba ti tèt foto sa, malgre mwen pa fin anfòm, men m di ban m fè ti videyo sa pou nou paske nou konnen m renmen fè videyo avèk kòmantè yo. Bagay sa yo twò bèl. M renmen pran avi fanatik yo. Di m kisa nou panse tou nan espas kòmantè a. Si ou gentan rive la nan videyo a, ou poko abòne, kisa w ap tann? Kisa w ap tann? W ap tande Dimianji k ap pale lè fini ou pa vle abòne? Di m kisa w ap tann? Lè w fin abòne, aktive ti klòch la pou w pa rate okenn de ti videyo sa yo. Ou renmen ti videyo sa yo? Ebyen mwen toujou fè yo e m renmen fè yo anpil paske mwen wè moun yo enterese avèk yo. Ebyen, lè w fin abòne, pa bliye pou aktive ti bouton an. Ok, se sa k ap pèmèt ou ret konekte, mete l sou tout, w ap toujou konekte avè nou, w ap konnen lè nou poste, lè n pa poste tou. Ann pase nan kòmantè sa, ann pike pou pi devan. Lòt moun sa di, lol, ou pa bèl Fedna chérie, ou sanble zorat. Yon lòt moun di, ou pa lèd sèlman depi ou fè seza, ou pa lèd sèlman depi ou fè sezaryèn, anestezya p ap kite cheve nan tèt ou. Sa se de moun diferan ki pale. Moun sa di l pa lèd sèlman depi l fè sezaryèn. Sa vle di se sezaryèn nan ki fè Fedna pa gen cheve. Men moun anlè a tiye m nèt, li di Fedna sanble zorat. M pa konn si se vre, si se manti, n a di m sa nou panse. Ann pase nan kòmantè sa ke Lynn Tamara Alexandre fè. Pou mwen menm, Fed super ravissante. A la rezon paske l natirèl malgre li koupe cheve an, ou wè se yon agreyab a la vue. Mwen pa vle nou konprann se bagay fantezi sa yo ki agreye bote yon moun. Antouka, pou mwen Fed se yon bèl tifi, ni ak makiyaj, ni san makiyaj. Gen yon dezyèm moun anba ki di, bon kilè Ayisyen ap kite ti sousou? Kot sa nou pa ka di Fedna a la? Li bèl lè l makiye nou fini. Li pa okenn bèl ak natirèl la. Na vin bat mwen. Wi Jezi! Moun anlè a fin fè m pran kouraj, m manke di oh se super sa moun nan di a. Wi se super. Si moun nan li se fanatik moun nan, oh li gen dwa di sa l vle mwen menm menm. Tout moun gen opinyon pa yo e sa fè lè m fè ti videyo m yo timoun mwen toujou mande pou nou di m kisa nou panse nan espas kòmantè a. Kite yon like sou videyo sa si w renmen l ok, si w renmen ide videyo a, si w renmen sa m ap di yo, kite yon like sou li epi lè fini abòne avèk chanèl la paske la nou bay tout news, tout aktyalite sou atis yo. Ok, se sa m ap di nou an timoun, sa fè m toujou bezwen opinyon pa nou paske mwen menm m gen dwa panse yon bagay, nou pa panse l. M gen dwa wè l jan sa nou wè l. Ann avanse avèk kòmantè sa, moun sa di li menm, Humm moun k ap di foto sa yo bèl la nou ipokrit wi. Kote bagay lan ye an ba li l. Lè ou mete fo cheve li fè w pi byen ou wè la ou bann yon lòt vizaj. Moun tèt yo kwòt yo tankou moun ki fè koup ki taye cheve. Ti fòm nan bèl anpil. Sa vle di li felisite fòm Fednaelle, men li pa felisite foto Fednaelle fè a mezanmi. Hey! Menm fanatik yo wi guys. Sa fè m toujou di nou pridan avèk Ayisyen paske kote w fè yon bon bagay yo felisite w, kote w fè yon bagay ki mal tou, yo kritike w, yo di w ranje kò w madanm, ranje kò w mesye. Gen yon lòt moun anba ki di, ke advèsè a douko, ke l pa douko, li pli bèl, pi gen stil, cheve natirèl fè l pi byen. Oh! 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 De ki advèsè l ap pale? Nou deja wè, nou pa nan ipokrit sou ti tèt chanèl la, nou deja wè se de Jenny Queen l ap pale paske se Jenny Queen moun yo toujou ap di ki douko, Fedna pi bèl pase l, bagay sa yo m pa rantre ladan l. Mwen menm se ti kòmantè m vin bay, m vin bay ti kòmantè m pou m ale. Ann pase nan moun sa ki di. Ah nou sispann ipokrizi a tande bann sadik se pa paske ou renmen yon moun pou w pa ka ba li verite l. Te toujou di Jenny Queen se nen w ki defini bote w ok ok. Gen lòt moun ki di kanmenm ou pa lèd non paske ou gen mouda si se pou tèt kochon pa tap janm vann si m lèd kounya m tiye tèt mwen. Kisa moun sa vle di? Moun sa vle di Fedna gen bouda l pa gen tèt? Oh Jezi! Men y ap konpare Fednaelle avèk kochon. M ap rele anmwe pou moun sa yo. Nou ede m ri timoun. Paske se ri m ka renmen, m ka ri mwen menm se ri m renmen ri. Ann pase nan twazyèm kòmantè sa ki di, a m renmen w se vre men ou pa bèl lè w senp lan bou. Kontinye mete les. Oh m pa fin wè rès kòmantè a paske m te mal fè screenshot la timoun. Ede m ri souple, nou ede m ri paske mwen menm tèlman m pa santi m byen la se fòse m ap fòse ri a pase malgre m anvi ri a wi men kò m pa pèmèt mwen. Ann pase nan lòt kòmantè sa bebe m yo. Baz, se pa tout bagay fanatik yo mande w pou w fè. Ou konnen byen se fo cheve sa. Ou konnen byen se fo cheve se retire tèt makak mete w. Epi ou gen kran, ou vin lage sa nan figi moun. Ay, Jezi. Ay, kò m fè m mal. Bon, m ranje kò m timoun. Mezanmi, m pa ka ri, m pa ka ri timoun. Gen yon lòt moun ki di Fedna tèlman pi bon ke Jenny Queen se nan men Fed li jwenn nèg. Sa se fanatik Fednaelle k ap pale. Mezanmi, moun sa anlè a tiye m nèt. Li di konsa, se fo cheve se retire tèt makak, met tèt Fednaelle. Ke Jezi pote m sekou pou m pa mouri sou kont moun Facebook. Ann pase nan kòmantè sa men bebe. Ou sipoze gade devan wi. Mwen renmen w se vre. Ou pi bèl pase m se vre. Men ou pa fin twò bèl ditou non. Pa okipe moun k ap di ou bèl ou ka pase nan san kamera ki travay foto yo oubyen san perik san mekòp monchè ou makawo. Ou gen bèl fòm san manti men gwosè bout bobori figi w chaje vyann ou pa prank bèl. Ou wè la, m prank bay moun sa yo vag. M ba yo vag pou menm jan moun nan di a. M ba yo vag, pase mwen m pa ka konba moun Facebook. M wè se vini yo vini pou yo manje m mwen menm, yo p ap manje m. M konnen pou yo pa ka manje m. Timoun, moun sa li menm li te kòmanse byen pwòp. Paske se yon bon bagay li pral di. Li di w pa fin twò bèl, ok. Li pa tèlman vle lage bagay la jan li a. Di m sa nou panse. Di m kisa nou panse de ti kòmantè sa yo. Paske mwen menm yo fè m ri timoun. Di m si nou ri tou. Paske mwen menm lè m wè ti tèt foto a m al nan kòmantè yo, m gentan konnen moun yo pral vekse l paske foto yo pa vrèman bèl vre. Ok, yo pa bèl. M pa konn si se fòm foto yo ki pa bèl, se jan moun nan fè foto yo. Men jan m ap gade vizaj Fedna mezanmi, m sot montre nou la ak makiyaj ni san makiyaj la. Nou wè se de bagay ki diferan, de moun diferan. Ann pase nan kòmantè sa yo paske mwen pral ale. Gen yon moun ki di twòp filtè Fedou, men ou pa twò lèd non, men ou pa ka kanpe anfas Queen nan nan bote. En! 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 En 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 en! Moun sa di li pa twò lèd, men li pa ka kanpe anfas Queen nan. E pa Queen Blondy Ferdinand non, m konnen nou, m konnen nou, m konnen nou. Se Queen Jenny Queen, ok? Queen Jenny Queen. M oblije met Queen nan pou nou defwa. Ou wè lè m di nou m gripe a timoun. Se Jenny Queen, ok? Hey, piga nou ti m vin ba nou korona non timoun pase e pa korona m gen non. Timoun mwen fini videyo a la ok. Mwen pran twòp, mwen pran twòp kòmantè timoun mwen fini videyo a la. Jan n ap gade a la se Fedna ok. Se notre Fedna, notre Fedou a nou, notre Fedlion pase mwen nou chanje non l kounya. Ebyen se foto sa yo li te lage a guys, men gwosè vant li, hey, fò Fedna fè spò wi. Pase fò l kase vant li. Se jan nou wè a timoun mwen pral ale, m ap kite nou avèk ti fason kòman nou ka abòne avèk chanèl la. Epi pou nou pa janm pèdi anyen, kòman nou ka aktive ti klòch la. Ebyen mwen menm mwen deja kòmanse di nou goodbye, di m kisa nou panse nan kòmantè a, di m si nou renmen videyo a, di m si pou m toujou pote stil videyo sa yo pou nou. Ebyen mwen menm cheri m yo, mwen renmen nou anpil, nou konn sa. Ou menm ki rive la nan videyo, si w rive jis la nan videyo a, pa bliye abòne. Tchaw tchaw, n a wè nan lòt videyo..